fè, fè non. Pou ki rezon? Twòp pawòl vini, sa di yo p ap travay, se pou t ap travay. Twòp pawòl vini, sa di yo pa tribi de Levi, pa gen tribi de Levi, pa gen tribi de Jida. Twòp pawòl vini, sa di dim pa lajan, dim pa sesi, dim pa sela. Men sa ki enpòtan, pastè, m pa rele papa, men li se yon papa espirityèl. M pa p rele Senyè li manman, paske se doktrin sa m pa renmen. Ay ti jèn fi ap rele jèn gason pastè papa, papi, rele manmi, non m pa renmen. M pa ladan l. Majorite papi sa yo konn vin vire yo anfas. Menm lè madanm mwen ta kanpe yon lè l di pastè papi, m ap fouye l. M p ap pran l nan men l. M p ap pran l nan men l. M p ap al wè Senyè li, manmi, non, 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 m pa nan tip nan jès sa. Li ekri nan labib, se vre, men m p ap di l, m pa renmen l, gen twòp dezòd nan bagay sa. E nan papi manmi an, ou pral mete responsabilite sou do moun nan, konn gen dezobeyisans. Papi manmi, moun nan kite lakay li pou l fè travay, l al fè travay kay pastè maten midi e swa. Lè mari l vini kay pastè m t ale, non, non, m pa ladan l. Ou konprann? Fwaye m dabò. Pastè a, li se lidè m, men mwen se lidè tèt fwaye m. E pa sa ki lidè fwaye m nan, jamè. Li marye m, men m an priyorite sou madanm mwen. Madanm mwen pa gen dwa gen priyorite sou, pastè pa gen dwa gen priyorite sou madanm mwen. Jamè. Afè kòmsi pou m lakay mwen se pastè k ap dirije madanm mwen, se pastè k ap di agoch, se pastè k ap di adwat. Mwen majorite fwaye kraze nan sans sa. M p ap ba w manti, menm jan pastè ka dirije madanm mwen ka dirije l, l ap pran l tou kòm madanm li. Se sa k fè.